Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou. Se pou yo rekonèt se ou ki Wa. Se pou volonte ou fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou an, ba nou li jodi a. Padone sa nou fè ou, tankou nou padone moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa ki mal. Amèn. Alo tout moun, non pa m se Carmelita. M pa menm bezwen di nasyonalite m. M panse n ap gentan ka dekouvri ki rasin mwen. N ap gentan ka wè ki kote m soti. Kòman nou ye? Mwen vrèman kontan pou m la ansanm avèk nou jodi a, atravè videyo sa. E mwen fè videyo sa pou m kapab prezante nou chanèl sa, di nou byenvini e remèsye nou paske nou te aksepte klike sou videyo sa. Chanèl sa se yon chanèl 100% kreyòl. Se yon chanèl ki kreye pou tout Ayisyen e sous rezon chanèl sa se Ayiti. Alò, ou menm ki pa Ayisyen k ap gade videyo sa nan moman, mwen di ou yon byenvini espesyal e mèsi paske ou chwazi kreyòl. M panse ou ka kontinye rete la ansanm avèk nou pou pratike kreyòl ou. Sou menm ide pratik sa, mwen vle fè nou konnen mwen genyen 6 lòt chanèl. Youn an fransè, youn an espanyòl, youn an pòtigè, youn an anglè, youn an italyen e youn an mandaren, sa nou rele chinwa. N ap jwenn lyen tout chanèl sa yo sou chanèl sa. E ou menm k ap aprann oubyen pratike yon lang nan moman an, alò nan youn nan lang sa yo, ou ka pase sou chanèl lang sa yo pou nou kapab fè wout la ansanm. Rezon ki koz mwen menm mwen kreye chanèl sa yo, se pou m kapab kontinye aprann e kontinye pratike ansanm avèk sila yo k ap aprann lang sa e natif yo. Ou menm jodi an ki ta renmen aprann youn nan lang sa yo e ki malerezman poko genyen yon ide, ou ka toujou pase sou chanèl lang ki enterese w la pou kapab kòmanse familyarize w e kòmanse tande nan lang nan, annatandan mwen vini avèk vèsyon pa w la pou ou. Mèsi deja tout moun, mwen te kontan la ansanm avèk nou, mèsi paske ou rete jis nan fen videyo sa, n ap wè nan yon lòt videyo. Men jis avan m ale, mwen vle raple w, pandan w ap pran swen kò w, pa bliye pran swen lespri w, pran swen nanm ou. Priye e jwi chak grenn moman ou genyen nan lavi sa. Lavi merite sa.